Se Papa nou ki anwo nan syèl la. Gen yon sèl pitit gason, djelere pitit lòm nan. Voye m vini sou tè modi sa a, tè mechan sa a, pou m vin sove pèp ayisyen. Jounen jodi a k ap soufri nan mizè k pa ka ini yo, yon pèp ki san linyon. Malgre senbòl yo nan drapo yo make linyon fè lafòs. Wi, linyon fè lafòs. Yon pèp ki ale aladeriv, epi y ap soufri, y ap sibi asasen, zak kriminèl anba bandi zam afe. Seyè Grandye Toupisan an ki anwo nan syèl la, nou konnen ou kapab, ou gen tout pouvwa. Kote mechan ap fè konplo pou yo detwi pitit ou a. E mwen konnen mwen vini pou m vin mouri pou pèp sa. E mwen p ap regrèt. Fòk mwen sove pèp sa ki nan mizè e nan grangou. Jodi a nou bay levanjil la tout kote, depi komin Grann Salin jiska komin Dedin. Men nou rive nan vil Senmak, kote yo pako janm kwè. Pèp ayisyen an. Mwen di w mèsi, papa. Mwen di w mete konpreyansyon nan pèp sa a, pou yo sispann viv chen manje chen. E jodi a, n ap fè nou konnen se mwen ki Djelere pitit lòm nan. Mwen vin sove mond teyat pèp ayisyen an. Mèsi e ankò mèsi Gran Jewova. Ah, se ou menm k ap bay pwoblèm konsa? Sa k genyen, mesye? Mache vin jwenn nou, mache vin sou nou. Aprè tout sa m fin fè nan mitan nou, jodi a nou vini pou n pran m, pou n sakrifye m. Kote lafwa nou? Lafwa nou anba tè a. Wi, se mwen ki wa Jwif yo. Se ou menm ki ou se E se mwen ki vin sove mond teyat pèp ayisyen an. E se pran misye pran mesye. Non mesye, mesye, m pa konn misye non. M pa rekonèt misye non mesye. Afè m vin regle la, m pa rekonèt misye non. Mwen te di sa. Avan kòk la chante 3 fwa, w te gen pou te trèt mwen. E jodi a se l ou fè la. Malè a moun ki pa gentan repanti, ki pa mande mèt la padon. Ou gen chans, ou pa rekonèt misye. Mache, ann ale mesye. Ou te wè nèg sa yo ansanm. Mache, mache. Men kisa k fè? Ou ka bay pwoblèm nan vil sa. Kisa k fè? Se pote kwa pou kòl non. Wi ok devan. Wi devan, devan. Leve, leve, leve kò. Kiyès nèg sa a ye? Mwen se wa Jwif yo. Mwen fè travay Papa m sou latè. Mwen fè travay Papa m sou latè. Wi. Se mwen ki vin sove pèp ayisyen. Misye genlè pa yon move nèg non. Men, m ap tranpe men m nan san non. Mennen l ba wa asosi a. Devan, e tire nan devan vant mwen an. Mache! Mache! Sanble se pitit fanm lan. Mache! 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 Mache papa! Sa misye mache isi? E ou menm k ap monte tèt moun nan zòn nan depi Diklou pou rive Senmak, ki wa w ye a? Wi, se mwen menm ki wa a. Wa ki sa w ye la pami wa yo? Paske gen wa pete, wa kaka, wa ki te fèzè, wa ki te vòlè, wa ki te tripotay, wa ki te lang long, wa ki te malfektè. Nan wa sa yo, di m ki wa w ye menm non. Mwen se wa Jwif yo. Depi nan Diklou pou rive jis bò isi a Kòleyokran, gon sèl bagay y ap pale nan zòn nan. Yo fè m konnen w ap mache moute tèt ou, di se ou menm ki wa, se ou menm ki ka fè. Si w se wa vre, fè m wè w rive Savyen non. E si w se wa vre, fè m wè w moute ale Site Solèy non, Gran Ravin, Matisan, Bèlè. Wa ki sa w ye menm? Finalman mesye, kiyès ki ba nou fe vè pou n ap pwomennen avèk misye nan nivo n ap pwomennen avèk li a la? Anfèt, li te soti kay wa Boure, wa Boure te ba nou lòd, li di nou pou nou mennen l kay wa Soti. Ou menm menm, bat li, epi kloure l sou montaj la anwo a la a. Epi konsa, l a respekte moun avèk pawòl l ap pale yo. À vous autres, chef. Frè m pale w, vire avèk li, ka sa pa pou mwen. Al kloure l. Wa kaka! Ha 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 ha! Pa bliye kòd la non mesye. Nou pa bliye kòd la. Yo la. Mache! Padone yo. Yo pa konn sa y ap fè a. M pa konn jòj. Gade w vini, ou se pitit lòm ou. Sanzave. Se pitit lòm nan, sove tèt ou lanmò non. Sove tèt ou. Ann al fè. Oh, yo touye misye. Sa w vin fè la frè? Yo rasta nou pa nan kaka frè. Wap vin pran pòz la wap bay yo la fè sesi sela. Nou pranw la piti ok. Wèl wap vin pran nou pou bouden wap vin fè kaka la la. Ou kap wèl. Travay la mouri la ok piti.